Bagay sa lil anpil wi papa. Oh, sa k gen la? Poze. Poze la. Yo, wè m pa t dwe kanpe ap pale avè w la non menn. Sa k pase? Sa w konnen m gen la menn? Mwen menm ki voye m achte pwa pou li nan mache an li ay papa. Ki dat sa w pa ale menn? Li pa bezwen l? Wout la se, m vin wè wout la se tèlman long la papa. M te kwè m pandan m ap sot achte pwa a menn. On pwa vèt li ye papa, on pwa kongo vèt menn. M te kwè nan rete, tèlman wout la long menn. M te kwè pwa pouse rasin nan menm menn. Li pete chacha, on valiz m mete, nan on valiz m oblije m mete l la wi papa. Sa vle di w sot achte pwa a tèlman wout la long. Pwa a fè rasin. Li pouse rasin? Wi menn, epi kounya la li pete chache a wi frè. Kounya ou bay nan valiz m oblije m mete l menn. Pwa a pèse chache a wi papa. Ou konnen bagay sa, bagay sa e konsa yo ka fè sa vre papa. Sou menm sijè sa w ye a, ban m di w yon bagay. Kòm e pa mwen ki pral eksplike w men kiyès mwen ye, men dayè ou gentan konn kiyès mwen ye. Mwen m se yon moun menn, m tèlman gen kè sansib menn, m pa kache di w, m prè pou m leve moun mouri papa. Ok, ou konn sa deja monchè. Yo, yè swa m chita devan tele m papa, m ap gade yon fim. Men, gon chofè k ap vini. Pandan chofè a ap vini, m gentan wè misye pèdi fren. Epi malchans menn, gon kokobe, tankou la, li ka nan zòn sa yo menn. Kokobe a sou chèz woulant li, l ap vini menn. M gentan wè misye pèdi fren zanmi. Epi pandan m wè misye pèdi fren an, kèt m di, kèt sa m ta fè la pou m ta sove misye menn? Sa m ta fè la? M di, si m ta fè sa, Jezi ap epanye m nan nenpòt bagay ki pral rive m zanmi. Ou konn sa m fè? Yeah, m ap koute w. M rale remot kontwòl men m kap fèmen tele a. Kounya sa k pase apre sa? Aksidan pa fèt ankò. Oh! Ou fè yon bon travay, leta dwe peye w. Yo, e pa leta k ap peye m, Jezi. Mal bati.